enpòtans si n ta fè yon ti pale avèk Eddy Jackson Alexis, piske avan n te vin nan mikwo a la Kal, Eddy Jackson Alexis te wè ak Moïse Jean Charles. N ap pral eseye si n ka fè yon ti pale avèk Eddy Jackson Alexis, yon pwòch kolaboratè de Moïse Jean Charles nan nivo platfòm Pitit Desalin, e se youn ki toujou, yo goumen ansanm, si w vle l konsa, depi yon bon bout tan. Eddy Jackson Alexis ki avèk nou. Alexis, bonswa, kòman nou ye? Ou sou Radyo Mega nan emisyon ki rele Boukante Lapawòl. Bonswa, Carl Dieudonné, yon vye zanmi m pa wè lontan. Epi Ismaël Valestin, nèg Okap parèy an m. Ou se nèg Grandans wi, monchè. Poko, ekskize wi, se Eddy Jackson Alexis? Wi. Poko, Bomon tounen Okap? Ou konnen, tèlman m frekante Moïse, sa vle di pratike Moïse. Moïse se tèm k alamòd lè w rete bò kote moun pandan anpil tan kounye an. M prèske tounen moun Okap la pale, paske gon lè m al Jeremi, m 2015, pandan m ap pale, Tripotay lakay. M di, m la. Wi, li enfliyanse ou, li enfliyanse ou, sa rive, sa rive. Wi, wi. Antouka, sa ki enpòtan, ou se Ayisyen, tout kote yo se pou nou. Wi, pa gen viza. Non, pa gen limit, ou pa bezwen viza. Ou pa bezwen sa. Wi. Alò, Alexis, sètènman, jan w ap pale la, e sa pa pi mal pase sa? E, mòy an, mòy lopital. Ok. Eta sante l stab. Mwen wè l apremidi an, nou echanje, nou pale. E nou fè ti konvèsasyon, te gen plizyè lòt moun la. Donk, sitiyasyon sa prezante, jan nou t ap di l la. E apre li te vin santi yon malèz yè swa, bon, yè swa nou t ap eseye kenbe enfòmasyon an pou n pa t pataje l. Men gen yon fuit ki fèt, epi gen yon jounalis ki t al wè Moïse lajounen an, li vin anonse enfòmasyon an nan medya, a se moman la ou vin pa ka kenbe l ankò, tout moun ap rele nou, telefòn nou vin ap kraze. E m te yon ti jan okipe pandan tout jounen an, men m te pale avè l, avèk moun ki bò kote l nan lajounen, ki di m men kòman l ye, e echanj mwen fè ak doktè yo lè m rive lopital la apremidi an, lè Bittar, ki se 2 jimo, yo di li pa t gen afè de stròk. Sa se presizyon medsen yo. Dezyèmman, il n'y a pas eu de crise. Presizyon medsen yo echanje avèk mwen apremidi. Li yon ti jan, m pa twò sezi non. Kisa stròk la sa yo di? M pa tande fraz la. Bon, gen enfòmasyon k ap sikile swa sou sèten medya oubyen sou rezo sosyo yo ke gen mò fè stròk eksetera. Men, il n'y a pas question. Gen medya tou ki te pale de kriz. Sa, il n'est pas non plus question. Ok. La question, c'est que prezidan an pa t, senatè Moïse pa t santi l anfòm yè. Lè yo mennen l lopital, lè yo dyagnostike l, li vin gen yon hausse de tension, donk tansyon l monte. A se moman la, doktè a fè priz de san, yo fè plizyè egzamen pou li. Li vin rete sou obsèvasyon, e lè l retounen lopital maten an, yo kenbe l. Donk li entène lopital la. E nan dyagnostik yo, doktè a di se surmenage. Ok. Ah, ok. Donk nou menm ki pratike Moïse tou, mwen kwè ke, ale se, m ap di sa piblikman, piske lè m di l la, gen anpil moun ki va vin, kounye a pral kouri dèyè senatè a pou fè l fè sa m pral di a la. Mwen kwè gen yon souzalimantasyon tou. Paske Moïse se yon nèg ki nan ka fè politik a 100 000 a lè, 24 è a twò piti pou li. Donk, m konn fè yon jounen avè l, ti gout dlo sèlman l bwè. Paske mwen menm lè sa m soti m gentan al achte de twa aleken pandan jounen an. Sa depan de kote nou ye a, li menm dlo sèlman li bwè. Donk, m kwè gen yon souzalimantasyon tou ki vin jwenn avèk yon entansite trè elve pa rapò a aktivite l yo ki vin bay sa nou gen la kòm sitiyasyon kote li entène lopital, li ap pran solite yo, donk sewòm yo, atravè sewòm yo li alimante e li a se moman la tou idrate. Se fonksyon sewòm nan sa. Non, sa m ta pral mande avan Valestin, rekonstitye pou nou fè a, epi èske w gen yon ide apwoksimativman de lè ke malèz la li te frape ansyen senatè Moïse Jean Charles? Sa pase pou mwen nan latonbe apremidi yè. Paske nan debi sware nou te nan yon rankont, gen yon otorite ki rele m, yo mande m, alò otorite bò kote pa nou, donk yon moun ki nan lopozisyon ansanm avè nou ki di nou kisa Moy genyen. M di ban m verifye. Lè m rele yon moun ki konn avè l, moun nan di m a misye pa t anfòm, e li t al lopital. Donk, nan moman sa li te antre 8 è e 9 è konsa. M pale de yè swa. Lè moun nan ban m enfòmasyon an, lè m vin konfime ke misye pa t anfòm nan. Men si w vle la, depi vè 6 è yè, antre 5 è e 6 è, ki pa t anfòm. Ok, ok. Trè byen. Donk, l al lopital la, lè doktè dyagnostike l, yo mande l repo. Yo retire telefòn li yo nan men l, donk pou l pa gen kontak ak telefòn, pa fè reyinyon. A se moman la, li te, li toujou konsyan de tout aktivite l, de tout fè e jès yo. Alò, gon ti fraz, èske n ka di l la pou n rasire fanatik Moïse Jean Charles yo, plus de peur que de mal, se sa? L'état de santé du président est stable. Ok. Je reprends les mots des médecins. Sa, e bon dyagnostik medikal la ou ban m la, se jargon pa yo, wi. Men wi, se pawòl medsen yo, m reprann yo paske m pa espesyalis nan domèn sa, m pa vle voye monte. Alò, Alexis, nan premye tan yo, lè n t ap tande radyo, si w vle, yo te pale de yon pòch gaz. Kisa ki gen pou wè ak verite? Bon, medsen yo pa pale nou de sa. Men mwen di w medsen yo di se surmenage epi se te kriz tansyon. Kounye an, misye, li ap alimante, li ap, li pran, li manje epi l ap resevwa, m ta ka di likid tou ki pou pèmèt li reyidrate. Jan m di w la, se yon moun ki, mwen repete sa, mwen di l e pou nou tout ka kouri dèyè Moïse pou n di l fò l manje. Ok? Donk, senatè a anpil fwa konn bliye si l gen pou l manje, ki se yon obligasyon. Donk, fò nou tout goumen avè l pou l manje, paske m kwè nan sa k rive a gen sa tou. Gon yon pwoblèm kòmsi yon moun ki pa bay manje twòp enpòtans, li pa sonje li menm pou l manje nan tan pou l manje. Dakò, n a pral fini, n a pral fini, Alexis, pèmèt nou poze w. Alò, Alexis, Alò, avan avanse, Valestin, gon zanmi m gen ki aletranje ki di m li wè sou entènèt la ap pale de koma, non. Moïse Jean Charles konsyan, non so m sot wè l la, m fò deplase e m ap retounen ankò. Li lopital la, gen anpil, anpil moun ki vizite l. Gen anpil, m te kite yon kantite lidè de lopozisyon, notamman André Michel, avèk li toutalè la. Donk, li konsyan, li anfòm, li ap repoze l lopital la, li t ap dòmi lè m vin ap deplase a. Gen militan ki avè l tou, sa vle di pa kesyon de yon moun ki ta, si w vle, ki gen plis difikilte ke sa yo di a. Se nòmal kòm moun ki ka malad tankou nenpòt ki moun, on maten, on swa oubyen on apremidi, enben, il est malade, li lopital, l ap resevwa swen ke ka l nesesite. Malè sa, Alexis, pa gen anyen pou wè avèk ansanm de gaz lakrimojèn nou konnen se dènye tan Moïse Jean Charles fè lobjè de li nan manifestasyon opozisyon. N ap denonse le fè ke de tanzantan nan manifestasyon, de polisye, nou pa konn si yo motive, gen lòt kalte motivasyon ki sible kanmarad Moïse kòm moun pou yo tire gaz sou li. E nou kwè ke swivan yon medsen ki te pale avè nou, kesyon gaz la ka fè moun nan santi l fatige, ka fè moun nan vin santi ke li vin fè surmenage la. Men èske sa di nan lopital la? Bon, mwen, medsen yo pa t pale avè m de sa. Men nou pwofite, Nicolas, pou n denonse sitiyasyon sa. Nenpòt ki moun gen dwa pwoteste swivan konstitisyon an e lapolis tou ap egzèse metye sa a kò de polisye paske konstitisyon an pèmèt li. Si ce n'était pas la constitution, pa t ap gen lapolis. Donk fò chak polisye sonje yo sou tèritwa a ap bay sekirite paske konstitisyon an pèmèt sa. Donk menm lè m ap pwoteste se paske konstitisyon pèmèt men yo menm tou gen de lè yo pwoteste paske konstitisyon pèmèt li. Menm lè yo pa ka fè grèv paske lalwa sou lapolis la pa bay li, men nou menm nou gen dwa fè grèv paske konstitisyon an pèmèt nou. Donk, nous sommes en plein respect de la constitution e li nou aplike l lè nou ap fè pwotestasyon nòmal nan lari a. Nou pral kite w ale, Alexis, men ban m jis li sa, epi w a di m sa w panse. L'hospitalisation du leader politique Pitit Dessalines, le sénateur Moïse. Wi. Kòman? Des leaders. Non. Ok, l'hospitalisation, m ap kite m li non. Gary t ap di, mesye, sa va lese avè l. L'hospitalisation du leader de Pitit Dessalines. De Pitit Dessalines. Oh, tann, fon ti tann, mwen m vle li l tekstyèlman, jan ke prezidan an. Wi, jan l parèt la, la. Alexis, sètènman, Alexis wè tout prezidan an. Ok, l'hospitalisation du leader politique Pitit Dessalines, sénateur Moïse me touche énormément. M p ap ajoute ni mete. Je lui souhaite un prompt rétablissement. Fraz sa, kanmenm, menm si w tande je, se pa de mwen, se prezidan de la République la, ki vrèman voye mo de senpati l à l'endroit de Moïse Jean Charles. Kòman nou menm, nan Pitit Desalin, nou akeyi mo sa yo de prezidan de la République la? À deux niveaux. D'abord, Jovenel Moïse, c'est un ancien conseiller du sénateur Moïse Jean Charles quand il exerçait son mandat de sénateur. Donk, nan nivo sa, se zanmi k ap pale ak zanmi, nou pa ka antre ladan l. Dezyèm nivo a, se nivo politik ki gen rapò avèk aktyalite a. Le président de la République konnen yon sitwayen oubyen ki gen notoryete l genyen an, ki popilarite l genyen an jodi a nan lopozisyon ki ap goumen, nou resevwa mo sa yo avèk tout imilite, avèk tout respè ke n genyen pou fonksyon moun ki okipe l la. Sepandan, n ap swete prezidan nan entèval la tande revandikasyon ke Moïse ap pote nan non popilasyon an. Dakò. Alexis, ann fini, ann fini, Alexis. Prezidan swete. Li mande mi tande. Alò, Alexis. Ann raple revandikasyon yo, se le budget contesté, se lame pou. Èske nan moman sa la? Se CNP, nan atansyon. Nou di, kòm prezidan tande Moïse malad, enben, enfòmasyon sa a vin nan zòrèy li, nou di gen lòt enfòmasyon pou l tande tou. Ah, ou estime Moïse malad de bidjè a, de konsèy elektoral pèmanan, de lame a, jan yo vle fè l la? Non, non, pa gen rapò. Comment le président a-t-il appris que le sénateur Moïse, Moïse Jean-Charles est hospitalisé? À la voie de la presse. Paske sa pase sou radyo, nan radyo jodi a. Enben, kijan nou menm nan lopozisyon, notamman Moïse Jean-Charles, fer de lance de l'opposition, eksprime revandikasyon popilasyon an? Par la voie de la presse. Trè sètènman, oubyen aparaman, prezidan fè kòmsi l pa tande. Nou di l, nou pwofite, alò nou swete li pwofite tande les revendications dont Moïse se fait depuis plusieurs jours le porte-parole. Kisa w di de deklarasyon, kisa w di de deklarasyon, alò, dènye kesyon n ap poze w Alexis, kisa w di de deklarasyon Gary Bodeau ki mande pou prezidan peyi a ta pral wè Moïse Jean Charles? Depite Gary Bodeau, de Dèlma. Komin m ap viv la, nou gen anpil ensti m boule kòm jèn ki ap okipe yon fonksyon osi onorifik, depite kestè de la Chambre des députés. Sepandan, si w wè la pwopozisyon an, nou pa kwè ke sa byenvini. Poukisa? Moïse Jean Charles, nan moman sa nou bezwen li repoze l, ki li bezwen serenite, li bezwen kyetid despri pou l repoze l. Li pa t ap enteresan pou Prezidan Jovenel Moïse vini la a, pandan nou menm militan, n ap solidarize nou ak Moïse, n ap sipòte l la, pou vin gen tyòbòl. Paske, si l vini, militan yo pral opoze, pral gen diskisyon. Enben, sitiyasyon sa a, nou pa ta swete l pwodui. Prezidan gen ase patat cho nan men l aktyèlman pou l jere, tankou bidjè konteste, CEP ke l anvi mete, ki anvi, ki di, ki konteste avan lalèt, ki diskredite anvan menm yo fòme l, Konsèy konstitisyonèl ke nou gen dout sou li pa rapò a oryantasyon l anvi bay li, 3, 4 triyèm nan, lame pou ki anvi mete, ki plis yon milis ki pou al trake popilasyon an. Piske filozofi lame a pa defini, mòd dòganizasyon pa defini, mòd de rekritman se lè politik k ap fè l, nou pa kwè e sa ke konsèy ta dwe fè rekritman pou yon lame. Mèsi anpil Alexis. Mèsi anpil. Voilà. Nou t ap pale la avèk Eddy Jackson Alexis, hein, yon pwòch Moïse Jean Charles. Se te vye nèg pa nou. Selon Alexis, selon sa medsen, se te vye nèg pa w, li pa toujou zanmi w? Oh, Alexis se zanmi l li di la. L ap salye Kal zanmi l wi. Ah bon, ok, paske Alexis te lage mwen, men se nèg pa mwen. Epi, selon Eddy Jackson Alexis, selon sa medsen k ap obsève Moïse Jean Charles yo, sante, eta sante ansyen senatè a li stab. Li stab. Donk, pou anpil moun nan Nò, sètènman, k ap ekri m, k ap ekri m depi aprèmidi an, nou tande Alexis sot pale la, eta sante Moïse Jean Charles li stab, selon sa medsen ki sou Moïse yo, yo menm yo fè konnen. Carl Dieudonné. Se sa! Li fè 8 è ak 45 minit. Nou pa wè vrèman kòman lè a li vanse. Forces Armées d'Haïti. Non, se pa yon nòt ki sòti de Forces Armées d'Haïti. Ah, ou estime Moïse malad de bidjè a, de konsèy elektoral pèmanan, de lame a, jan yo vle fè l la? Non, non, pa gen rapò. Comment le président a-t-il appris que le sénateur Moïse, Moïse Jean-Charles est hospitalisé? À la voix de la presse. Paske sa pase sou radyo, nan radyo jodi a. Enben, kijan nou menm nan lopozisyon, notamman Moïse Jean-Charles, fer de lance de l'opposition, eksprime revandikasyon popilasyon an? Par la voix de la presse. Trè sètènman, oubyen aparaman, prezidan fè kòmsi l pa tande. Nou di l, nou pwofite, alò nou swete li pwofite tande les revendications dont Moïse se fait depuis plusieurs jours le porte-parole. Kisa w di de deklarasyon, kisa w di de deklarasyon, alò, dènye kesyon n ap poze w Alexis, kisa w di de deklarasyon Gary Bodeau ki mande pou prezidan peyi a ta pral wè Moïse Jean Charles? Depite Gary Bodeau, de Dèlma. Komin m ap viv la, nou gen anpil Estime Boulé kòm jèn ki ap okipe yon fonksyon osi onorifik, depite kestè de la Chambre des députés. Sepandan, si w wè la pwopozisyon an, nou pa kwè ke sa byenvini. Poukisa? Moïse Jean Charles, nan moman sa nou bezwen li repoze l, ki li bezwen serenite, li bezwen kyetid despri pou l repoze l. Li pa t ap enteresan pou Prezidan Jovenel Moïse vini la a, pandan nou menm militan, n ap solidarize nou ak Moïse, n ap sipòte l la, pou vin gen tyòbòl. Paske, si l vini, militan yo pral opoze, pral gen diskisyon. Enben, sitiyasyon sa a, nou pa ta swete l pwodui. Prezidan gen ase patat cho nan men l aktyèlman pou l jere, tankou bidjè konteste, CEP ke l anvi mete, ki anvi, ki di, ki konteste avan lalèt, ki diskredite anvan menm yo fòme l, Konsèy konstitisyonèl ke nou gen dout sou li pa rapò a oryantasyon l anvi bay li, 3, katriyèm nan, lame po ki anvi mete, ki plis yon milis ki pou al trake popilasyon an. Piske filozofi lame a pa defini, mòd dòganizasyon pa defini, mòd de rekritman se lè politik k ap fè l, nou pa kwè e sa ke konsèy a ta dwe fè rekritman pou yon lame. Mèsi anpil Alexis. Mèsi anpil. Voilà. Nou t ap pale la avèk Eddy Jackson Alexis, hein, yon pwòch Moïse Jean Charles. Se te vye nèg pa nou. Selon Alexis, selon sa medsen, se te vye nèg pa w, li pa toujou zanmi w? Oh, Alexis se zanmi l li di la. L ap salye Kal zanmi l wi. Ah bon, ok, paske Alexis te lage mwen, men se nèg pa mwen. Epi, selon Eddy Jackson Alexis, selon sa medsen k ap obsève Moïse Jean Charles yo, sante, eta sante ansyen senatè a li stab. Li stab. Donk, pou anpil moun nan Nò, sètènman, k ap ekri m, k ap ekri m depi aprèmidi an, nou tande Alexis sot pale la, eta sante Moïse Jean Charles li stab, selon sa medsen ki sou Moïse yo, yo menm yo fè konnen. Carl Dieudonné. Li vin rete sou obsèvasyon, men lè l retounen lopital maten an, yo kenbe l. Donk, li entène lopital la. E nan dyagnostik yo, doktè a di se surmenage. Ok. Ah, ok. Donk, nou menm ki pratike Moïse tou, mwen kwè ke, ale se, m ap di sa piblikman, piske lè m di l la, gen anpil moun ki va kounye a pral kouri dèyè senatè a, pou fè l fè sa m pral di a la. Mwen kwè gen yon souzalimantasyon tou. Paske Moïse on nèg ki nan zafè politik a 100 000 a lè, 24 è a twò piti pou li. Donk, m konn fè yon jounen avè l, ti gout dlo sèlman l bwè. Paske mwen menm lè sa a, m soti m gentan al achte de twa aleken pandan jounen an. Sa depan de kote nou ye a, li menm, dlo sèlman li bwè. Donk, m kwè gen yon souzalimantasyon tou ki vin jwenn avèk yon entansite trè elve pa rapò a aktivite l yo, ki vin bay sa nou gen la kòm sitiyasyon kote li entène lopital, li ap pran solite yo, donk sewòm yo, atravè sewòm yo li alimante e li a se moman la tou idrate. Se fonksyon sewòm nan sa. Non, sa m ta pral mande avan Valestin, rekonstitye pou nou fè a, epi èske w gen yon ide apwoksimativman de lè ke malèz la li te frape ansyen senatè Moïse Jean Charles? Sa pase pou mwen nan latonbe apremidi yè. Paske nan debi sware nou gen yon rankont, gen yon otorite ki rele m, yo mande m, alò otorite bò kote pa nou, donk yon moun ki nan lopozisyon ansanm avè nou ki di nou kisa m wè genyen. M di ban m verifye. Lè m rele yon moun ki konn avè l, moun nan di m a misye pa t anfòm e li t al lopital. Donk, nan moman sa li te antre 8 è e 9 è konsa. M pale de yè swa. Lè moun nan ban m enfòmasyon an, lè m vin konfime ke misye pa t anfòm nan. Men si w vle la, depi vè 6 è yè, antre 5 è e 6 è, li pa t anfòm. Ok, ok. Trè byen. Donk, l al lopital la, lè doktè dyagnostike l, yo mande l repo. Yo retire telefòn li yo nan men l, donk pou l pa gen kontak ak telefòn, pa fè reyinyon. A se moman la, e li toujou konsyan de tout aktivite l, de tout fè e jès yo. Alò, gon ti fraz, èske n ka di l la pou n rasire fanatik Moïse Jean Charles yo, plus de peur que de mal, se sa? L'état de santé du président est stable. Ok. Je reprends les mots des médecins. Sa, e bon dyagnostik medikal la, ou ban m la, se jargon pa yo, wi. Men wi, se pawòl medsen yo, m reprann yo paske m pa espesyalis nan domèn sa, m pa vle voye monte. Alò, Alexis, nan premye tan yo, lè n t ap tande radyo, si w vle, yo te pale de yon pòch gaz. Kisa ki gen pou wè ak verite? Bon, medsen yo pa pale nou de sa. Men mwen di w medsen yo di se surmenage, Epi, se te kriz tansyon. Kounye a, la pou n denonse sitiyasyon sa, nenpòt ki moun gen dwa pwoteste, swivan konstitisyon an, e lapolis tou ap egzèse metye sa a kò de polisye paske konstitisyon an pèmèt li. Si ce n'était pas la constitution, pa t ap gen lapolis. Donk fò chak polisye sonje yo sou tèritwa a ap bay sekirite paske konstitisyon an pèmèt sa. Donk menm lè m ap pwoteste, se paske konstitisyon pèmèt men yo menm tou gen de lè yo pwoteste paske konstitisyon pèmèt li. Menm lè yo pa ka fè grèv paske lalwa sou lapolis la pa bay li, men nou menm nou gen dwa fè grèv paske konstitisyon an pèmèt nou. Donk, nous sommes en plein respect de la constitution e nou aplike l lè nou ap fè pwotestasyon nòmal nan lari a. Nou pral kite w ale, Alexis, men ban m jis li sa, epi w a di m sa w panse. L'hospitalisation du leader politique Pitit Dessalines, le sénateur Moïse. Wi. Kòman? De lidè. Non. Ok, l'hospitalisation, m ap, kite m li non. Guerrier t ap di, mesye, sa va lese avè l. L'hospitalisation du leader de Pitit Dessalines. De Pitit Dessalines. Oh, tann, tann, fon ti tann. Mwen m vle li l tekstyèlman, hein, jan ke Prezidan. Wi, jan l parèt la, la. Alexis, sètènman, Alexis wè tout prezidan. Ok, l'hospitalisation du leader politique Pitit Dessalines, sénateur Moïse me touche énormément. M p ap ajoute ni mete. Je lui souhaite un prompt rétablissement. Fraz sa, kanmenm, menm si ou tande je, se pa de mwen, se prezidan de la République la, ki vrèman voye mo de senpati l à l'endroit de Moïse Jean Charles. Kòman nou menm, nan Pitit Desalin, nou akeyi mo sa yo de prezidan de la République la? À deux niveaux. D'abord, Jovenel Moïse, c'est un ancien conseiller du sénateur Moïse Jean Charles quand il exerçait son mandat de sénateur. Donk, nan nivo sa, se zanmi an k ap pale ak zanmi, nou pa ka antre ladan. Dezyèm nivo a, se nivo politik ki gen rapò avèk aktyalite a. Le président de la République konnen yon sitwayen oubyen ki gen notoryete l genyen an, ki popilarite l genyen an jodi a nan lopozisyon ki ap goumen, nou resevwa mo sa yo avèk tout imilite, avèk tout respè ke n genyen pou fonksyon moun ki okipe l la. Sepandan, n ap swete prezidan nan entèval la tande revandikasyon ke Moïse ap pote nan non popilasyon an. Dakò. Alexis, ann fini, ann fini, Alexis. Prezidan swete. Li mande li tande. Alò, Alexis. Ann raple revandikasyon yo, se le budget contesté, se lame pou Èske nan moman sa la? Se CNP, nan atansyon. Nou di, kòm prezidan tande Moïse malad, enben, enfòmasyon sa a vin nan zòrèy li, nou di gen lòt enfòmasyon pou l tande tou. Ah, ou estime Moïse malad de bidjè a, de konsèy elektoral pèmanan, de lame a, jan yo vle fè l la? Non, non, pa gen rapò. Comment le président a-t-il appris que le sénateur Moïse Jean-Charles est hospitalisé? Par la voie de la presse. Paske sa pase sou radyo, nan radyo. Mal pase sa? E mòy an, mòy lopital. Ok. Eta sante l stab. Mwen wè l apremidi an, nou echanje, nou pale, e nou fè ti konvèsasyon, te gen plizyè lòt moun la. Donk, sitiyasyon sa a prezante, jan nou t ap di l la, e apre l te vin santi yon malèz yè swa, bon, yè swa nou t ap eseye kenbe enfòmasyon an pou n pa t pataje l, men gen yon fuit ki fèt, epi gen yon jounalis ki t al wè Moïse lajounen an, li vin anonse enfòmasyon nan medya, a se moman la ou vin pa ka kenbe l ankò, tout moun ap rele nou, telefòn nou vin ap kraze. E m te yon ti jan okipe pandan tout jounen an, men m te pale avè l, avèk moun ki bò kote l nan lajounen, ki di m men kòman l ye, e echanj mwen fè ak doktè yo lè m rive lopital la apremidi an, lè Bittar, ki se 2 jimo, yo di li pa t gen afè de stròk. Sa vle presizyon medsen yo. Dezyèmman, il n'y a pas eu de crise. Presizyon medsen yo echanje avèk mwen aprè. Li yon ti jan, m pa twò sezi non. Kisa stroke la sa yo di? M pa tande fraz la. Bon, gen enfòmasyon k ap sikile swa sou sèten medya oubyen sou rezo sosyo yo ke gen mò fè stròk eksetera. Men, il n'y a pas question. Gen medya tou ki te pale de kriz. Sa, il n'est pas non plus question. Ok. La question, c'est que prezidan an pa t, senatè Moïse pa t santi l anfòm yè. Lè yo mennen l lopital, lè yo dyagnostike l, li vin gen yon hausse de tension, donk tansyon l monte. A se moman la, doktè a fè priz de san, yo fè plizyè egzamen pou li. Li vin rete sou obsèvasyon, men lè l retounen lopital maten an, yo kenbe l. Donk li entène lopital la. E nan dyagnostik yo, doktè a di se surmenage. Ok. Ah, ok. Donk, nou menm ki pratike Moyiz tou, mwen kwè ke, ale se, m ap di sa piblikman, piske lè m di l la, gen anpil moun ki va vin konnen pral kouri dèyè senatè a, pou fè l fè sa m pral di a la. Mwen kwè gen yon souzalimantasyon tou. Paske Moyiz on nèg ki nan afè politik a 100 000 a lè, 24 è a twò piti pou li. Donk, m konn fè yon jounen avè l, ti gout dlo sèlman l bwè. Paske mwen menm lè sa a m soti m gentan al achte de twa aleken pandan jounen an. Sa depan de kote nou ye a, li menm dlo sèlman li bwè. Donk, m kwè gen yon souzalimantasyon tou ki vin jwenn avèk yon entansite trè elve pa rapò a aktivite l yo ki vin bay sa nou gen la kòm sitiyasyon kote li entène lopital, li ap pran solite yo, donk sewòm yo, atravè sewòm yo li alimante e li a se moman la tou idrate. Se fonksyon sewòm nan sa. Non, sa m ta pral mande avan Valestin, rekonstitye pou nou fè a, epi èske w gen yon ide apwoksimativman de lè ke malèz la li te frape?